bonswa, byenveni sou paj mwen an. Non mwen se Daphné e li yon plezi pou mwen avè w jodi an. Si se premye fwa ou tonbe sou paj sa, souple abone, pataje l and like, ok? E anplis tou gade videyo an. Ok, sijè de jodi an se anpil moun ki engra pa renmen moun ki renmen fè repwòch. Jodi a, an nou fè yon ti pale de sa. Premyèman, manman m toujou di m konsa ke sa men dwat ou fè, men goch ou pa sipoze konnen. Ok? Sa se nimewo 1. Nimewo 2, Labib di konsa ke lè w te timoun, ou aji tankou timoun, ou jwe tankou yon timoun, ou pale tankou yon timoun, ou mache tankou yon timoun. Lè w vin granmoun, ou mete bagay sa yo sou kote. Ok? When you was a child, you play like a child, you act like a child. When you became an adult, you put away childish things. Ok? Sa Labib di. Ok? Ak jenerasyon n ap viv lan, yo engra anpil. Ok? So pafwa, e pa paske w vle repwoche moun nan non, ou fè l fè yon ti sonje. Ok? Sa k rele engra, laplipa de Ayisyen yo engra anpil. Ok? Yo avè w pandan sa bon an. Ok? Lè tout bagay ok, when everything is ok, they are with you. Yo la avè w. Ok? Kon bagay lan vin pi bon pou yo, yo bliye kote yo soti. Yo bliye kisa ou te konn fè pou yo. Ok? Sa se Ayisyen 100%. Yo pa renmen repwòch, men yo engra. Ou pa ka pa renmen repwòch epi tou ou engra. Lè w pa renmen repwòch, sa vle di tou, ou gen imilite, ok, ou aji byen, ok? Si moun nan fè w byen, ou fè moun nan byen tou, ok? Anpil nan nou, nou bliye moun ki konn fè nou byen. Nou bliye moun ki konn ap ede nou nan moman difisil yo. Nou bliye moun ki te konn ap tande nou lè sa pa bon pou nou. Nou bliye moun ki te konn ap lonje men a nou menm lè sa pa t bon pou nou. Sispann sa, ok? E lè moun nan fè nou sonje, nou rele moun nan, Oh, w ap entèl, w ap repwoche m, entèl, sesi, sela. Oh, apre de jodi, m p ap janm mande l sèvis ankò. Manti. It's because ou poko nan pozisyon an ankò. Stop it. Kon w rive nan pozisyon an, ou ka pa mande entèl menm bagay la, w ap chèche yon lòt moun pou mande l. Ok? Paske sa se ou menm. Ok? Sispann kite engra, engratitid, kite l. Kite l dèyè. Konnen moun k ap fè nou byen. Konnen moun ki pou nou. Konnen moun ki vle ede nou. Ok? Konnen sa. E lè moun nan vle ede nou, moun nan ap fè nou byen, trete yo byen. Trete yo byen. Pa konnen paske moun nan pa pale, moun nan pa wè. Ok? Paske moun nan pa pale, moun nan pa aji, moun nan pa fè eskandal ke moun nan pa wè. Anpil fwa moun nan konnen, li jis ap aji an silans. L ap aji an silans paske yo deja wè kiyès ou ye, kote w kanpe, nan ki kan ou kanpe. Ok? Sa vle di yo vin ba w legen. Ok? They say, oh, you know what, let it go. Paske yo deja konnen kiyès ou ye, yo konnen ke ou engra ou ye, ou pa konn kiyès ki bon pou ou, kiyès k ap fè w byen. Kote dlo a koule pi fre, se la w ale. Ok? Sispann. Ok? So, anyways, mwen pa gen tan, li lè pou mwen retounen. Se sa m ka di, si yon moun ap byen viv avè w, byen viv avè moun nan. Lavi an vrèman kout, li trèman kout. Ou wè jodi, ou pa wè demen. Ok? You see today, but you don't see tomorrow. Ok? So, si yon moun ap trete w byen, l ap byen viv avè w, fè menm bagay la, ok? Do the same thing. Li gen yon pwovèb ki di konsa ke, the wall can talk. M pa konn kòman di wall, ok? Men koridò lakay ou yo ka pale, ok? Koridò lakay ou ka pale. So, pa gen anyen ou fè, ou p ap peye l, pa gen anyen ou di, moun nan ka pa tande l jodi, li pa tande l demen, men yon jou, yon moun ap soufle sa kanmenm, ok? You dealing with people, lè w ap aji avè moun, fè l avè tout kè w, ok? Aji l avè l san ipokrizi, san ipokrit. Aji avè l san ou konnen ke ou p ap rann li engratitid pi devan, ok? Alright? So, mwen pa gen tan, men se sa k te nan kè m jodi an pou m te pale avè w. Pa bliye pou ka kòmante, like and subscribe. E m ap wè nou nan lòt videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye! Hey!